So, lè li rive pou n ale la, so n ap fèmen tounaj la e ki te yon success, wè sa m di w la. It was very successful. Sa se fèm sa n ap choute la, nou fini, ou ka wè sa se de room ki gen tout gason yo. Nou pa melanje ba yo lè n ap choute, nou menm nou kenbe l very professional. Sa se room ki te gen tout ti mesye yo nèt. Plus nou gen yon lòt room konsa ankò, kat kabann, ok. So sa se special request li ye pou jwenn room sa yo. Aprè nou pral montre w room medam yo, nou pral montre w room direktè a, nou pral montre w tout room yo nèt. That's how we do it, Clear Shot 2014 Motivation. Yeah, tout moun ap prepare malèt yo pou yo ale, mwen m vle ret Tigwav paske m renmen vil Tigwav. Chak jou m dòmi a yon fanm nan vil la, but so Pòtoprens pa enterese m, nou mèt ale nou menm mesye, mwen m la mwen. Men m gen tripotay pou m al fè, ou konn bagay yo, m fin fè tripotay Tigwav, kounye a fòk m al Pòtoprens, m al pot tripotay yo ale, pou m al lage yo pou moun yo ka wè bagay yo. E demen 18 me. Se jis pou n montre w travay la pa fasil. Si w pa gen pasyon, lò, ou pap ka fè l. E si w pa konn jan pou pran swen moun tou, so ou pap ka gen moun sa yo travay. Se 17 lè, se sèm Ricardo, e Rigolo, tout Rio, e n ap fè. Ou ka wè l, pa enfo lè la, ou ka wè AM nan tou. Epi guess what, n ap choute pwojè sa. Son pwoblèm. So, li pa lòt ke nou vle fè w konnen Clear Shot 2014 Motivation, n ap travay san kanpe. Nou gen mesye sa k prale pòt la. Misye oblije antre Miami la al fè travay nou pa ka wè an, ki se Pi lwen ke zye. Pi lwen ke zye. So nou gen Vanessa behind the scene, nou gen gwo direktè Tigwav. Laverty. Laverty behind the scene, ou wè sa m di w la. Nou gen tout ekip lan la. Chapo ba pou moun Tigwav, y'all the best. Anpil love, nou nan Fort Royal Hotel, youn nan pi bèl. Nou gen pou nou wè otèl sa nan film nan, men ret branche. Lè a rive pou nou ale. Men imajine w n ap travay depi maten, men 3 zè 40 konbyen la, fòk n ale. One love. Sa m ap di w la. Love sa son love entèdi. Talè, talè. Ok, la, wi, pale, pale. Pale non, pale. Pale non, pale non.